Bonjou, bonswa entènèt, nou kontan la avèk ou nan sòti emisyon sa ki se Envite Plus, kote ke nou konn envite de pèsonaj ki pral pale nou sou de sijè. Jodi an se toutafè espesyal e nou pral nan yon vil de pwovens ki se Savanèt, kote ke nou pral entèvyouwe kazèk, yon kandida e pou kazèk nan zòn sa ki pral esplike nou ki pwoblèm zòn sa li menm l ap afwonte e ki resous zòn sa li menm li genyen e ki sa otorite nan gouvènman an ta dwe di sou eta zòn sa. N ap pran yon ti poz, n ap pral tounen nan yon ti tan ki p ap twò long pou nou ka pale plis sou zòn sa ki se Savanèt. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Nan dènye moman sa yo, gen anpil brase lide sou referandòm. Èske ou konnen kisa yon referandòm ye? Yon referandòm se yon konsiltasyon popilè ki adrese pwoblèm ki gen enpòtans pou tout sitwayen. Yon referandòm sanble avèk yon eleksyon. Se yon mwayen pou tout sitwayen nan peyi Dayiti bay opinyon yo sou yon sijè ki enpòtan pou peyi a. Referandòm nan pèmèt ou di wi ou dakò oswa non ou pa dakò pou yon nouvo konstitisyon. Yon konstitisyon se manman lwa peyi a, se lwa fondamantal ki defini règ jwèt andedan Leta. Se li ki defini dwa, devwa ak libète tout sitwayen. Yon referandòm se yon pwosesis lajman laj ki bay opinyon tout moun anndan sosyete a valè, paske se zafè tout sitwayen ayisyen. An nou tout patisipe nan referandòm nan, an nou pa rate okazyon sa pou n fè tande vwa nou. Nou tout ladan l. Ok, e n ap pran, nou retounen aprè poz lan. E jan ke m te anonse l, nou gen yon kandida pou pòs kazèk ki se kazèk pa nou, ki se Léopold Jean. E nou gen l o telefòn ki pral fè entèvansyon pa l ansanm avèk nou. E n ap pwofite de tan tou pou nou salye de moun ki tan anba e k ap swiv emisyon sa a, ki se Wilny Geffrard, nou gen Chedly Pierre, Ok, nou gen teknisyen pa nou Kevley Ductan ansanm avèk Joseph Kennedy k ap fè manèv teknik yo. E se moun sa ke nou salye k ap ban nou bon kouraj ansanm avèk emisyon sa. Ebyen, san bliye tou, sponsò pa nou, ki se Diri Bouki, e se gras avèk Diri Bouki, sou wè ke nou gen tout ògàn sa yo pou ke nou prezante bèl emisyon sa tou. E nou gen Oldin k ap vann bon pafen ki se sponsò emisyon sa tou, si ke staff Jodi TV ka santi bon, se gras avèk pafen Oldin yo. Mentenan, n ap adrese nou dirèkteman ansanm avèk envite pa nou. Bonjou, bonswa, Léopold Jean. Bonjou, bonswa PDG. Kòman nou ye? Bon, nou anfòm e nou kontan tou genyen w ansanm avèk nou jodi an, nan Jodi TV. Prezante ou menm a radyo an, epi tou pwofite de tan tou pou w ka prezante zòn pa w ki se Savanèt. Se Jean Léopold. Mwen salye PDG radyo Jodi TV. Ok. Jodi a, mwen te vle pale de mwen menm e m te vle pale de komin Savanèt tou. Mwen mande tout otorite k ap tande m sou radyo Jodi TV pou yo, bon, sa k ka fè, sa k ka reponn mwen tou, y ap reponn mwen. Paske m konnen, premyèman, komin Savanèt se yon komin ki pa gen yon lidèchif ladan. Men jodi a, nou menm antanke jèn, nou mete nou ansanm pou nou avanse nan komin Savanèt. Lè w ap gade, nou genyen majistra Savanèt eli atèl, nou gen kazèk eli atèl, e gen yon seri de devas k ap pase nan komin Savanèt. Premyèman, nou gen Dofe a cheval, jodi a ki fè yon pakèt aksyon. Abitan an plante ti mayi yo, fe a cheval pran l, li plante pistach yo, fe a cheval pran l. Bèt yo, yo gen ti bèt yo, se avè yo peye lekòl pitit yo, fe a cheval pran l. Jodi a nou mande pou otorite pran ka komin Savanèt. Paske n ap viv nan yon komin ki trè egzajere dan le moman lontan e aktyèlman. Jodi a nou menm nou vle met tèt nou ansanm pou nou wè kòman nou ka avanse seksyon an. Ok. E mwen mande tout otorite yo pou yo pran ka, pou yo pran ka abitan Savanèt k ap viv nan komin Savanèt. Wi, e vwala. E mentenan, ou pale nou de mizè popilasyon Savanetyen an l ap pase, ou di ke lè ke nou plante, dlo pase pran yo, bèt nou, zannimo nou, sa yo, yo pa an sekirite nan komin Savanèt lan. Mentnan, di nou non, e ki resous zòn sa a genyen menm? E byen santre nou, byen esplike nou, an kèlke mo, ban nou resous ke zòn sa a genyen li menm ki se Savanèt. Eskize wi PDG, te m rele w sou yon lòt telefòn paske telefòn sa m pa byen tande w byen ladan. Ok, pa gen pwoblèm. M ap rele w sou yon lòt telefòn PDG. Dakò. Ok, donk nou te gen yon koupi e sa k fè ke nou pa t kontinye ansanm avèk entèwogasyon an. E Kazèk Léopold, ou la avèk nou? Ok. Ebyen, e wi, nou te poze w yon kesyon e talè an, e m pa konnen kounye a èske w kapte nou ase byen. E kesyon an se, e ki resous zòn sa li menm li genyen, e an palan de Savanèt? Bon, Savanèt nou gen anpil pwoblèm Savanèt. Premyèman, nou pa gen dirijan Savanèt. Konprann? Nou pa gen dirijan Savanèt. Nou pa gen dirijan. Non, nou pa gen dirijan Savanèt. W ap wè, e lè w ap pran, lè w ap pran, m pa konn si w konn Savanèt la deja, si w konn al nan wout Savanèt la. Wi, mwen te vizite l yon fwa. Ya, premyèman, nou gen pil de, nou gen anpil depite ki pase. Savanèt, Savanèt rete menm jan, bon. Ou konn fè wout Tè Bati, pa vre? Wi, wi. E m te yon vizit nan zòn sa ki se Savanèt deja. Mwen wè eta wout la ki vrèman deplorab. E wòch yo, mòn yo, se yon bagay ki vrèman egzajere. E bon, m pa konnen e ki entèvansyon otorite nan zòn sa fè. An palan de majistra, depite, m pa konnen kòman, ki entèvansyon ke yo menm yo fè. Bon, jiska mentnan, kote m ap di w sa, m pa janm tande yon entèvansyon ni majistra, ni depite. Jounen jodi a, se nou menm jèn nan ki pral met tèt nou ansanm pou nou avanse, pou nou avanse komin Savanèt. Konprann? E, premyè sa, sa m mande, sa m mande otorite ki eli yo, otorite eli yo, aktyèl prezidan, e senatè, senatè, bon nou pa di depite, nou pa di depite ankò majistra, nou menm nou ta nou ta renmen kolabore nou, epi pou nou fè Savanèt. Savanèt li rele Savanèt pou l ta pou l ta vin nèt. Ok, m garanti w ke e mesaj ou an li menm l ap rive. Nou anreta Savanèt. Ok. Bon mwen garanti w ke mesaj ou an l ap rive ansanm avèk Jodi TV. Deja tout otorite yo deja la e m kwè ke y ap pran doleyans ou an an kont. E mentenan, e ou kapab di nou, èske nou menm nan komin Savanèt, èske nou regwoupe nou nan yon òganizasyon ke nou ka, paske nan, ou pale de pwoblèm Savanèt epi ou pote plent, mentenan ki òganizasyon, ki, kòman ou òganize ou, èske gen yon zòn egzat ke nou abite, ke nou rete, pale nou enpe de sa. Bon, jodi a nou menm, jodi a nou menm, nou bezwen chita avèk jèn yo pou nou fòme òganizasyon pou wè kòman pou nou avanse avèk komin Savanèt. Paske w ap gade jodi a la, lapli ap tonbe, menm mwen m pa ka al wè manman m pa rapò avèk zòn nan ye, w ap wè lapli tonbe, wòch woule, bloke wout la. Menm moto pa ka pase. Machin pa monte, machin pa desann. Ok, men daprè ou menm kiyès ki koze e komin nan li menm li nan sitiyasyon sa? Èske se gouvèneman an plas lan ki bliye nou, di mwens gouvèneman an li menm li voye dè resous ke moun nan zòn nan li menm yo pa fè entèvansyon? Gouvènman oubyen e se lidèchip nou pa gen nan komin Savanèt. Ok, ok, pa gen ase de lidèchip. Mentenan, e. Padon? Wi, n ap tande w. Paske nou gen depite, nou gen majistra, nou gen kazèk, nou gen azèk, nou gen delege de vil, nou gen tout bagay sa yo. Men nou pa janm tande youn pou komin nan. Ou wè se lidèchip nou manke. Wi, wi, nou wè sa, nou wè sa. Ebyen, ok, men, e, di nou non, èske gen moun ki mouri, e, paske ou di m gen yon lapli k ap tonbe la, wòch woule, men, paske mwen menm, pèsonèlman, e mwen te an vizit nan zòn sa ki se Savanèt, mwen te wè eta wout lan, e mòn nan anlè, epi kay yo anba nan falèz. Bon, m pa konnen èske si gen wòch ki woule, èske pa gen moun ki viktim? Monchè, se gras a Bondye, moun pa mouri, men anpil jaden kraze. Anpil jaden, anpil jaden, dlo a al avèk mezi, mezi jaden abitan nèt, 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 nèt. Bon, kounye a w ap tande, kounye a w ap wè, bon, mwen menm kote m chita la, w ap wè nenpòt 10 abitan rele m pou kesyon de lekòl pitit yo, ti bèt yo te gen pou y al vann, yo pa ka, yo pa, yo pa, yo pa ka vann li pou yo mouri, y al nan dlo, yo pa ka jwenn kòb pou yo peye lekòl pitit yo. Ou wè se yon pwoblèm li ye. E nou pa gon, e nou pa gon lidè, nou pa gon lidè ki pou fè entèvansyon pou nou. pou ede abitan sa yo. Oh vrèman, se vrèman enteresan e sa mande ke pou chèf yo, pou otorite an plas yo, konsène yo ta fè yon entèvansyon imedya e nan vil Savanèt, paske eta wout lan li vrèman e nan yon eta ki deplorab, epi ou di jaden yo, paske se yon vil m te kapab di e ki senpleman e baze sou agrikilti, sou elvaj. Mentnan si senpleman e jaden ke peyizan li menm li genyen, ansanm avèk zannimo, se senpleman sa yo li posede. E nan moman sa n ap pale an la, lapli kraze yo, jaden kraze, dlo pote bèt ale. M panse ke Leta li menm, li ta dwe mete de kredi pou popilasyon an plas la. M pa konnen èske poko gen entèvansyon ditou k fèt pou moman n ap pale an la. Non, jiska mentnan, se la premyè fwa ke mwen m soti pale avèk nou sou dosye sa a. M poko janm tande w, paske mwen m pran radyo, m nan machin mwen m ap pran radyo, m lakay mwen tou m ap pran radyo, m pa ap tande anyen. M pa ap tande anyen, anyen. M pa ap tande yon otorite k fè yon deba sou kesyon sa a. Ah ok, nou konprann e bò kote pa nou, nou pran doleyans lan e n ap kontinye batay ansanm avèk ou, kòt a kòt, pou vil pwovens yo e kapab benefisye e de gouvèneman sa a, oubyen de tout gouvèneman k ap pase nan peyi an, pou tout doleyans pwovens yo ka pase. Donk se, on dirè ke sa se li menm ki objektif nou, akonpanye vil pwovens yo. Se pa senpleman moun ki e a Pòtoprens e nan metwo e nan zòn metwopolitèn nan ki gen dwa e men zòn sa yo tou yo menm yo gen dwa. Men nan ki pawòl ou adrese e an un mo ansanm ak otorite konsène yo? An un mo, ki pawòl sa ki sa li ta dwe ye la? Bon, mwen sa m vle, mwen m vle pou otorite yo pran angajman yo avèk peyizan ki pèdi jaden yo, ki pèdi bèt yo, kòman yo ka ede peyizan. Ok. Mentnan, avan nou tèmine ansanm avèk ou, Kazèk Léopold, ki konsèy, ki mo ou gen pou adrese ansanm avèk tout oditwa w lan k ap koute w aktyèlman la? Ki mo, ki mo ke ou genyen pou adrese ansanm avèk yo? Bon, mwen menm, sa m vle, mwen, wè, m di w sa deja wi, mwen di sa m vle, se pou otorite yo pran angajman yo, pou yo ede peyizan yo, avèk peyizan yo ki gen ti bèt yo pèdi, yo gen jaden yo pèdi, paske se sa senpleman yo fè kòm vi, se jaden, se ti bèt yo, jounen jodi a ke yo pa genyen l, konprann, mwen vle otorite yo pran angajman yo pou yo ede peyizan yo, konprann, se sa, se sa, se sèl konsèy sa senpleman mwen m ta bay otorite yo, pou yo pran, konprann, epi gade, gade. Epi gade wout Savanèt la, gade wout Savanèt la, gade eta wout Savanèt la, ou konprann? W ap wè jounen jodi a, abitan an pa ka al vann, li pa ka al vann Pòtoprens, ou konprann? Abitan Savanèt la, li pa ka al vann Pòtoprens parapò ke pa gen wout, pa gen anyen, ou konprann? Se rezon an sa. E kounye a la, talè a la, yo apèn rele m, yo di m konsa, gon bako ki bezwen debloke wòch lan, wout la, e yo bezwen patisipasyon pou yo met gaz pou yo ka ale. Se pa posib. Ok, nou konprann ou e Kazèk Léopold, e nou byen egzamine e entèvansyon pa ou. E pou m byen di ou, nou te kontan gen ou ansanm avèk nou, epi nou kontan ke ou te deside pran medya yo kòm outi pou kapab fè pase revandikasyon pa ou. Wi. Apre mwen fini, mwen te vle salye kèlke abitan mwen gen anlè a. Premyèman, mwen gen Mèt Iv, mwen ta vle salye li. Mwen genyen Jòb Egzanpis, mwen ta renmen salye li tou. Mwen gen Seyou, mwen gen Christine, mwen gen Mèt Christène, m ta renmen salye yo. Alò sa se sont des autorités, ce sont des leaders tou, ou konprann, ki gen sou komin Savanèt la. Mwen ta vle salye yo. E m voye yon gwo kout chapo pou moun sa yo. Ok, e nou menm tou nou salye yo, nou menm staff Jodi TV nou salye konbatan sa yo ki pran desizyon pou yo konbat bò kote w e pou yo gade nan ki fason zòn Savanèt li menm li kapab soti nan enpas kote ke li menm li ye. Ebyen nou te kontan gen yon ansanm avèk nou Kazèk Léopold, se la ke n ap mete yon bout ansanm avèk e pati sa nan emisyon an. Donk nou te kontan gen w. E yon emisyon konsa ankò, se pou yon pwochèn sòti. Se te animatè pa w e prezantatè pa w, Olensky Jacky Tina.